Ou gen yon kont TikTok ki monetizab, m ap bezwen gen yon kont TikTok sou telefòn mwen. Vle di depi m gen yon kont TikTok sou telefòn mwen, menm si m te gentan gen yon kont sou li ki pa t ka monetize, m pa bezwen siprime kont sa a pou sa oubyen siprime TikTok la pou sa. M ap toujou bezwen l. Ebyen, m ap klike sou TikTok, w ap wè m prale sou TikTok. Li voye m sou TikTok. Klike sou pwofil. L ap voye m isi konsa. M ap klike anlè la ki di JB Connaissance Plus epi m wè 9 plus, m klike sou li. La nou wè m gen yon kont ki se JB Connaissance Plus, se Duken Junior 98. Isi, w ap wè ajouter un compte. M ap klike sou ajouter un compte. Yo di m toujou gen 2 kont sa yo. M ap pral kreye yon twazyèm kont ki monetizab pou nou ka pi byen konprann. M ajouter un compte. Lè m rive la, premye bagay m gen pou fè se ale nan rejyon, sa vle di peyi kote m ap kreye kont TikTok mwen an. Si m kreye kont TikTok mwen an sou Ayiti, sa vle di pa gen okenn posiblite pou m monetize l. Menm si m ta gen 50 mil, 150 mil abòne, 200 milyon views, mwen p ap ka monetize l. Men m ap gen pou m rand mwen, pou mwen al chanje rejyon an. Pa bliye, gen 5 peyi ki valide pou resevwa sa ce qu'on appelle programme de récompense TikTok la, ki se Etazini, Lafrans, Lespay, Langletè. E se peyi sa yo, si TikTok ou a kreye nan rejyon sa yo, w ap ka touche, w ap ka monetize yo. Men si se nan lòt peyi, pa egzanp, eta Ayiti, Repiblik Dominikèn, se toujou pa pwosesis sa a w ap ka fè l. Ebyen, m ap klike, anvan mwen ale sou enskripsyon an, m ap klike sou kote ou wè ki make Ayiti. W ap wè l di conditions d'utilisateur oubyen conditions d'utilisation, politique de confidentialité. M p ap okipe m de sa, m ap klike sou Ayiti a. Ou wè l an nwa, m klike sou Ayiti. Ayiti. Isi, li voye m nan lis rejyon yo, m ap tape rejyon m vle a. M ka tape Etazini, m ka tape Lafrans. M pa bezwen enkyete w, ou p ap bezwen yon nimewo telefòn Etazini, ni yon nimewo telefòn Lafrans. Ebyen, m ap pran, ban m pran Etazini. Paske m gen youn deja sou Lafrans. Ou ka pran nenpòt peyi m di w ki elijib. Pa egzanp, mwen menm mwen pran Etazini. Mwen pran Etazini. Yon fason pou w ka pi byen konprann. Ou wè la, li chanje. Li pa Ayiti ankò, li Etazini. Kounye a, m ap prale sou continuer avec un compte Google. Kounye a, kont Google mwen te kreye a. Sa vle di, fòk mwen gen yon kont Google ke m kreye ki ke m p ap sèvi, m pa t gen yon kont TikTok sou li deja, m pa t ap sèvi avè l deja. Ou wè la, nan tout kont sa yo la, m gen youn m apèn kreye, ki se Jean Baptiste Duckens Junior 98, anba nèt la, m klike l. Ou menm ou ka kreye nenpòt kont, nenpòt kont Gmail. M klike sou li, l ap mache, l ap pran ti tan. Asire w ke ou gen bon entènèt silvouplè, paske se yon pwosesis ki vrèman rapid e li vrèman pran anpil megabayt. Isi l ap mande w dat de nesans. Pa egzanp, ou ka mete nenpòt dat de nesans. Pa egzanp, mwen menm, ban m mete yon dat pou pa panse se yon bagay. M ap mete nenpòt dat, bon, m mete 23, m renmen desanm anpil, 23, e ban m mete nenpòt ane. Men mete yon ane ou konnen w ap gen 18 an, m mete, w ap gen 18 an e plis. Li ka 30, 40 an, m pa konnen. Men pi ba ke 18 an, li p ap bon pou ou. La, l ap mache. L ap mache. La, m gentan gen kont la. M sou pwofil mwen la, wè kont lan, Jean Baptiste Duckens Junior 15, 5. Men m ap chanje non an. Sa vle di nenpòt non m vle bay avèk kont TikTok mwen an, m ka rele l jan m vle. M ap chanje non an. M ka chanje non an, m ka mete non m vle. Isi ankò, non itilizatè a, m ka toujou chanje l. M ap mete biwo, m ka met sa m vle. M ap met foto pwofil, epi kont mwen an li tou monetizab. M pral verifye ba w wè. M klike nan 3 pwen an, epi w ap wè sold. M prale nan TikTok Studio. M ale nan TikTok Studio, w ap wè pwogram de récompense. Monétisation, programme de récompense. Travailler avec les artistes, abonnement, marketplace, etc. La programme pour la création a quitté sa version bêta. Li kite vèsyon bêta, kounye a li programme de la récompense pour les créateurs. M espere w te byen enjoy ti videyo sa avèk mwen e tout pwosesis yo ap fè yo yon fason pou ka gen yon kont TikTok ki monetizab. Pa bliye zanmi w Jean Baptiste Duckenson, li gen yon 2 kont TikTok ki se yonn se JB Konesans, lòt la se JB Konesans Plus. M ap ankouraje w ale sou JB Konesans Plus la pito, abòne, like videyo ou renmen, gade yo paske se yon seri konesans ke m pataje avèk ou ki pa fè w neglije, men poutan lè w rann ou kont ke sa yo ou bezwen nan lavi w pou w viv. Ankouraje m, e mwen menm, m ap fè l an retou. Mwen gen yon chanèl YouTube ki se Ken Academy. Mwen kreye chanèl YouTube sa pou m ede elèv lekòl yo avanse, pou m ede ou menm ki gen lakin nan matematik avanse. Vle di ou ka toujou vizite m. Si w gen yon fanmi w, yon zanmi w, yon zanmi w nenpòt, keseswa moun ki ta gen difikilte nan matematik oubyen pou reyisi nan egzamen filo nevyèm ane, ou ka toujou kontakte m. E voye l sou chanèl sa a, y ap jwenn dè choz enpòtan, ekstrèmeman enpòtan pou yo ame yo davantaj pou y al konpoze pou yo reyisi. Mèsi, se te zanmi w, Jean Baptiste Duvenson, ou ka rele m Ken Academy, ou ka rele m JB Konesans. Mèsi bokou.